Jodi a li nesesè pou nou pale de ki kòman ou menm ou kapab rekipere yon kont TikTok ou genyen ki pèdi. Toutfwa telefòn ou fòmate, ou pa t sonje kòman pou remoute sou menm kont TikTok ou genyen an. Jodi a nou vin montre w 3 fason ou kapab rekipere kont sa. Ann ale. TikTok. TikTok, aprè ou vini la kote ki make mwa a. Mwa, epi kòm mwen m gentan aktive kont pa m nan deja, nou prale jis pou nou montre w. Ok. Ajoute kont. E tout fason ou kapab rekipere kont ou a. Swa ke ou pran pa nimewo telefòn ou, ou ou pran pa Facebook, oubyen tou ou pran pa Google. Sa pral depan de ki kòman ou te aktive kont Google ou a. Epi ou tou rekipere kont sa. San manke moso. Se tou. Li pa plis, li pa mwens. Kisa w ap tann pou rekipere kont TikTok pa w la? Di m. M pa wè li gen maji ladan l. Li byen fasil.